Manmi! Manmi, pa wè, nan makèt m prale la wi. Wè m gen kòb, kouzen. Kouzen k ba nou kòb la m pral fè makèt. Oh, si se mwen menm mwen m pa t ap pran lajan sa a non mwen menm. Kòm ou grangou, ou blije pran l, men m pa t ap pran l non. Ah manmi, pa yon pwoblèm, m ap vini m pral fè makèt lan. Ebyen ok. Gade, yon ti dlo, yon ti dlo nèg ap bwè menn. Bagay yo rèd nan bouda moun. Vye fanm ou gen lakay ou. Chita la fò pale anpil, mande w kòb tout lasent jounen. Tout bras mete m pa ka jwenn kòb menn. Pa konprann, pa konprann Repiblik Dominikèn nan menm nan de jou an jou bagay la vin pi di menn. Depi lè prezidan sa yo bay pou Abinader la pran pouvwa menn, yow, tout bagay nèt monte. Ti grenn magi a te konn ap vann 5 pèso, kounye a l ap vann 10 pèso. Pen yo te konn vann 5 pèso wi, pen ap vann 2 pou 15 pèso. Non, sa son pwoblèm menn. Pwoblèm, pwoblèm. Pi chak jou lè l bezwen fè politik li, pale de Ayiti. Antouka, antouka mwen ki pran responsabilite m vin nan panyòl, e mwen ki pran fanm nan panyòl, ke m jere responsabilite m. Met grenn mwen deyò pou m viv. Salud. Saludo mío. Dime, dime qué lo que, dime qué tú quieres. Yo, una. Yo qué? Un kas, un kas. Un qué, un kas. Tú eres haitiano, ou se ayisyen? Wi, mwen se ayisyen, vwala. Mezanmi, frè m, m delivre, m delivre. Kòman w ye, zanmi m? Mwen anfòm, wi, wi. Nou pa m se Chili. Kòman, kòman? Chili. Chili? Wi. Ah, ok. Zanmi m, kontan rekonèt ou wi, Chili. Waw, m byen kontan ke se yon Ayisyen, paske m jwenn yon plizyè nwa, m salye yo an ayisyen, yo pa reponn mwen, m pa konnen poukisa. E sa k fè ou wè m abòde m, m ap fòse pou m pale espanyòl, paske ou konnen tout Ayisyen konnen salud, yo konn ti bagay sa yo, y al lekòl. Egzakteman. Men frè m, yon pwoblèm mwen gen la, zanmi m. Ki pwoblèm? Monchè, e sa fè m sou nenpòt yon mwa isit. Yon mwa? M ap chèche yon kay pou m ta lwe. M pa ka jwenn li nan otèl, m oblije ap pase tan m paske tout kote m pase, ouff, epi m pa alèz nan peyi a, m pa konnen moun. Frè mwen, m pa t ba w non, non pa m se Alex. Pandan w fin dosye kay la, ban m tou pale avè w frè m. Wè kay isi? Kay se yon bagay ki difisil, difisil, difisil pou moun jwenn isi. Sa k pase menm? Paske yo pa vle lwe etranje kay bò isi a. Zanmi m ban m di w, wè, si se pou pwoblèm lajan, m pa gen pwoblèm lajan. Ou ka gen lajan baz, ou ka gen lajan yo pa lwe w li. Men, kòm ou tonbe sou yon bon moun, paske mwen menm m se yon nèg ki chaje kontak nan tout Sendomeng lan nèt. Depi m ap wè w, se tankou Bondye ki voye m la menm. Bondye ki voye w menm egzakteman. Waw! Sa vle di m gen kontak tout moun. Menm moun ki pwòch prezidan Abinader, m gen kontak. Oh non, son gwo nèg la! Monchè, w kay m chita la, monchè. Gen Ayisyen ki bon nan peyi a. Ay, monchè. Kounye a, m ka ede w. Mèsi, mèsi anpil paske ou ka fè m jwenn Ayisyen sa a k ap ban m tout detay sa yo. M kontan. Yes, ki kote w soti Ayiti a? Monchè, mwen menm se nèg Senmak, zanmi m. Sa vle di, n ap viv Pòtoprens, ou konn kòman peyi a cho, gen pil pwoblèm. Bon, se sa k mete nou deyò, nou oblije, menn, ap chèche ti bagay pou nou wè kòman n ka. Yeah, kòm m ka di. Pou n sove vi nou. Yeah, epi se make tou prè kote m soti, m se nèg Gonayiv. Se nèg Gonayiv mwen, m fèt Raboto, m te lekòl lise Fab Nicolas Jeffa. Waw, genlè w pa konn tout sa yo. M tande tout istwa sa yo. Malgre m pa mache anpil, men m tande tout istwa yo. Wi. Ben wi. Kòman w ka fè m pou m ta jwenn yon kay? M pa gen pwoblèm kòb. M di w sa ankò, m pa gen pwoblèm kòb. Kòb p ap ban m pwoblèm. Ou wè, menm si yo ta mande m 3000 dola ameriken pou ane a, m t ap bay li. Bon, m pral tcheke yon dominiken. Misye se tankou se frè m e kolòn mwen, m pral tcheke misye pou ou. Bon, ann ale avè m. Men, pran lari a avèk mwen. Ann ale, ann ale. Mwen sa. Ah, la menm? Se selon repons li ban mwen. Ti kay la pa tèlman mal non. Hey man! Wey, misye bon nèg. ¿Qué lo que, mío? Ya, ouais, ¿cómo está? Bonsoir, bien. Bonsoir. Todo bien. Bonsoir. Mira, tú sabes, él es mi hermano mío. Ok. Él es un congo, ¿sabe congo? Está nuevo aquí, él quiere alquilar una casa. Ok. Pero yo sé que tú tienes casa para alquilar, por eso que yo... Sí, claro. Pero ¿tiene documento? No, él no tiene. No tiene. Kisa, ki dokiman? Tankou, èske w gen papye, bagay sa yo? Sí, tengo pasaporte. Sí, sí, él tiene pasaporte, sí. Pasaporte, ¿tiene un garante? No, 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 él no tiene. Èske w gen un garan? Non, ou konnen m fèk vini, m poko gen garanti, sèlman m gen paspò. Pero tú ayúdalo, por favor. Pero él está nuevo. Él tiene su pasaporte, su visa, toda esa vaina. Él no tiene. Di l silvouplè, paske ou konnen se peyi pa bon ki mete m ki fè m la. Di l silvouplè. No, no puedo, no puedo ayudarlo. No puedo alquilar la casa, no tiene garante ni nada. Sa l di la? Ayúdalo, por favor, él es mío, pero tú sabes, él no puede caminar en la calle sin tener una casa, tú sabes. Di l kote m ap, tout kòb mwen, tout bagay mwen nan otèl, se la m ap peye chak jou. Tann non, m ap pale pou tann. Ou pi cho pase mwen. M cho pase m renmen. Espanyòl mwen prèske fini la, frè. Demen, demen. No puedo ayudar. Ou p ap ka fè anyen pou nou. Ay, silvouplè. Non. Él no comprende nada. Vámonos, vámonos. Gracias, mío. Está bien. N ap retounen ankò? Non, nou pa tcheke. Nou ta fè lòt kote, non? Nou p ap jwenn lòt moun nan zòn sa. Nou p ap jwenn zòn sa moun. Soy haitiano. Estoy en el país. Dios mío, los haitianos no se puede, no se puede, en verdad. No lo quiere ayudar, no se puede, de verdad, no se puede. Vin fè ti kanpe la. Hein? Fè ti kanpe la. N ap kanpe men. Ay, sa menm. Wè, yo ba imid. Monchè, gade jan y ap imilye nou vre men. Non, se pa imilye non, men tankou yo pa vle lwe Ayisyen kay isi ankò. Paske Ayisyen yo gen yon mòd lè yo lwe kay, ou te lwe kay la yon moun, oubyen ou te lwe l avèk 2 moun, apre kèk mwa, lè w gade ou wè kay la chaje pou 10 moun, 15 moun. Ayayay. Yeah, e pwoblèm sa ki fè Dominiken prèske pa vle lwe Ayisyen. Kòman w ka ede m la ankò menn paske. Monchè, nou mache. Nou mache vre, nou mache. Waw, menm mwen gentan santi m di chaj, men. Di chaj la. M sispèk sa menm, mwen menm, mwen menm, wi. Sa n ap fè menm? N ap pran lòt randevou. Kòman m ap fè jwenn ou ankò menm? Èske w ap ka vini kote w te wè m? Kote w te wè m nan? Ah, ok, kote m te wè w, bò ti plas la. Egzakteman. Ok, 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 sa n ap fè menm? Pa gen pwoblèm. Demen nan kilè? Si m ta vini demen nan kilè? A la 10 de la mañana. A la 11. Non, eskize, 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 eskize. M bliye si m pale espanyòl. Nan 10 è oubyen 11 è nan maten. Ah, 10 è, 11 è. Signifi? Sa signifi? A la 10 o a la 11. Yo konn di 8, 9, 10. Ebyen, zanmi m, m kontan, m kontan anpil, frè m. M kontan anpil. Ou pap manke pèdi sa. Ou pap pèdi sa, tande. Ou pap pèdi sa, tande, zanmi m. Dakò. Demen a 10 è, m ap vini tapan sou ou, tande, frè m. Dakò. Ok, man. Ouf, gen bon Ayisyen vre, mesye. Vle ede m. M pa konprann Ayisyen sa yo. Kounye a nèg la fè m fè tout mache sa la menn. Jan nèg sa fè djòlè, bon ti pwoblèm kòb, m gen pwoblèm kòb, m gen kòb. Nèg la mache m, men m pè sou li. Kòman Ayisyen fè ye konsa menm? Ayisyen konsa yo ye isi. Los haitianos son así aquí. Y ap bezwen, y ap mande w èd wi, epi menm yo p ap peye w sèvis la. Men sa mwen fè Sendomeng nan, se sèvis mwen fè moun isi a. Oh, cheri, ban m ede w, pa ede m non. Ban m ede w, cheri. Oh. Anpil. Bagay cheri, se. Ayo non. Gade nèg yo fanmi mesye. Manmi m vini wi. Ouh, bagay yo anpil yo lou. Kot kouzen? Bagay yo anpil mesye. Mache, mache, mache. Bon, wi. Mezanmi. Fò n jere l wi. Lajan son gwo bagay wi. Ebyen cheri la al pale avè l non, al mande l sa l vle non. Ouh. Se. Kote kouzen ye la? M al mande sa pou, m al mande sa pou prepare pou li. Kouzen! Kouzin! Mwen la, ou mèt antre. Kounye a w parèt la wi kouzen. Kòman w ye, kòman w te pase jounen an kouzen? Ok. Sa m prepare pou w la? Mwen, yon ti ji pou w ta fè pou mwen la. Yon ti ji? Yon ti ji. Nenpòt ji m ka fè pou ou? Nenpòt ji, nenpòt ji. Ebyen ok, ok, dakò kouzen. Ok. Gade men. Ayisyen son bagay m pa ka konprann. Ou di nèg la 10 è oubyen 11 è. 10 è pral 11 è, se sa m te di misye. Men kounye a l prèske midi. Li poko ka parèt menm. Ayisyen menm. Epi se yon byen w ap fè pou li ankò. Yon byen. Ayisyen. Ah! Gen bon Ayisyen vre! Gen bon Ayisyen vre frè m! Monchè, e kounye a m wè gen bon Ayisyen nan Sendomeng. Frè m, e pa fòt mwen monchè, e pa fòt mwen pou ti sa monchè. Ah, apèn 20 minit ki pran monchè, 20 minit ki pran. 20 minit, men l genlè prèske midi wi. Zanmi, ann pale bagay serye. Tande frè m, wè, m pa santi m kapab ankò, m ap peye 100 dola chak jou nan otèl, wè, akoz m sitèlman, Bondye konn fè travay li menn, wè m vin avèk tout malèt mwen, tout lajan m ladann, tout papye m ladann nèt nèt zanmi m. Apèn m ta pral poze w kesyon sa la, m ta pral mande w poukisa ou oblije mache a malèt ou. Non, e poutèt sa menn, paske m kwè jodi a Bondye ap fè nou jwenn yon kay kanmenm. Epi depi se nan mwen ou met konfyans ou, Zanmi m, depi monchè, ou met konfyans ou nan bon moun, paske pa gen pi bon moun pase m nan Repiblik Dominikèn nan menm. Depi lè m kwaze w, depi lè m kwaze w la m gentan wè sa. Gen bon Ayisyen, bon gade jan nou pran yon randevou men m vin jwenn ou la. Egzakteman monchè. Sa n ap fè, sa n ap fè? Sa n ap fè? Paske Lajan w nan malèt la. Tout bagay mwen la nèt zanmi m, menm papye m, paspò m, tout bagay mwen la nèt. Waw! Ebyen, nou pral mache anpil paske gon kontak m gentan fè pou ou. Moun nan pa rete pre a non, li rete yon ti jan elwanye men. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. N ap mache, ou pa konn poukisa nou pa pran taksi? Si nou pran taksi, nou gen dwa sote yon kay nou pa wè l. Pa sèlman sa ankò non, m ap tou fè w konnen tou peyi a. M ap tou fè w konn peyi a, vle di konnen ou pral pi devan la, pou tou konn. Tout Kaje yo, se di se Kaje. Wè, kreyòl yo rele yo Kaje. Kaje. M ap tou montre w pale espanyòl la, yon sèl jounen. Monchè, enpòtan, kote n ap fè? Ann ale. N ap fè bò isi? Ann fè Ayiti, fè isi. Bon bagay tou papa. Konn Ayiti yo di mèsi. Wow, gade yon bèl ti pitit. Ke son ayisyen oubyen yon dominiken? Buenos días. ¿Qué? Ven acá. Ay. Señorita. ¿Qué pasó, m ka ede w? Ah bon, son ayisyen. Non, m konn sa w ap di yo. Oh! Wi, son ayisyen. M byen kontan son ayisyèn. Mwen se Baby Love Solo. Se chilèn. Chilèn? Yeah. Ou son trè bèl non. M felisite w pou nou. Ok, se nan zòn nan la ou abite? Wi, m la. Ah, ou konnen depi lè w ap vini la, ou vrèman enpresyone m anpil. Fason ou ye, stil ou vrèman rive sou mwen. Bon, se konsa m ye. Ah, ou konnen ke ou gentan vrèman enterese m pou m ta gen nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn pa m? Ya. Sa pa fasil. Non, men pa di sa, kòman l pa fasil la? Wi, m gen dwa di l pa fasil. Ok, w ap viv nan kay pou kont ou oubyen m pa konnen? Non, m avèk yon kouzen. Ok. Bon, pou m byen di w, so, m apèn vini, so, sòti Ayiti, m antre Sendomeng. Mwen gen yon vwayaj pou m fè pou m ale Etazini. Men m ap fè kèlke jou isit, men ou konnen depi w nan yon zòn, w ap bezwen kèlke zanmi pou pale, ou konprann sa m di w lan. Fason m wè w ap vini la, ou vrèman atire m. Zanmi? Waw, Mwen menm m pa konn gen zanmi non. Non, men, ou kapab zanmi m. Non, m pa konn gen zanmi. M pa konn gen zanmi. Epi sa w ap di m nan la vrèman pa enterese m paske m gen pwoblèm nan tèt mwen la. Jan w bèl la, ou gen pwoblèm? Oh, sa w pa ta panse. Ki pwoblèm ou genyen? Ou serye? Bon, gen pwoblèm kay pou m peye, fanmi yo Ayiti pou m voye kòb ba yo, m pa ka voye kòb. Men sa e ti pwoblèm cheri. Ti pwoblèm pou ou menm, men pou mwen menm yon gwo pwoblèm paske m pa gen kòb, m pa gen kòb pou m peye. Sa vle di ou gen fanmi w Ayiti pou jere tout sa. Wi. Èske si m ta pran yon desizyon pou m ta ede w, èske sa ap yon pwoblèm? Kòm m nan nesesite, li p ap yon pwoblèm. Yo, zanmi pa m. Hey, sa k pase? M vrèman swaf la wi, men. M bouke. Monchè, m bouke, m swaf tou, n ap mache lontan la wi. Waw. Ok, m pral achte yon dlo la pou m bwè, men. Ou konn kijan pou di dlo? Dlo? M pa kwè sa ka nan chanje ladan. Non, agua, se di se agua. Ah, agua? Si, agua. Agua. Men m kenbe ba ou bezwen a. Yo, Dominiken danje papa. Ah, an nou travèse. An nou travèse. Ok, ok. Ou vrèman joli. Mèsi. Paske ou wè mwen, m gentan, m renmen w anpil. M gentan anvi posede w plis ke lajan nan pòch mwen. Damn. Non, pa pawòl cheri, se serye. Yeah. Bon, sa k ap plis enpòtan mwen, se genyen nimewo telefòn ou epi pou nou kapab just pale epi sa pou fèt la epi l ap fèt, ou konprann sa m di w? Kòm m prese, ban m ba w nimewo a. Ok. Waw, ou vrèman bèl anpil, man. Dakò. Damn. La, la, son kòlmado a la, la, ban m kenbe ba ou. Agua. Di agua. Di agua, di. Ok. Agua. Ok. Konbyen kòb li ban m? Konbyen kòb? Konbyen kòb? M mèt ba nenpòt kòb la, y ap touche l la. Telefòn nan pa lèd non. M ap rele w cheri. Bye. sa w fè pa janm bon pou moun sa yo. Se lè w mouri w gen rezon devan yo. M aprann nan lavi pou gen yon fi, fòk ou ka fè l vizite laba si tu. Wè pou lèzòm nan, pou gen valè w, nan men w fòk yo ka jwenn menm yon 50. Ki men, Oh. Ki men. Ale. Talè, talè, talè. A pa sou se dlo achte. Hein? A pa sou se dlo achte. Ah, m pa t konnen si w t ap bwè tou, men. W ap bwè? Bon, m ap mache ansanm avè w, ou swaf, m di m swaf tou, m bouke, m di m bouke tou. Kounye a w pa sou se dlo? Ay, m pa t konnen. Tann mwen, zanmi m, tann mwen, tann mwen, tann mwen. M ap vin, m ap vin, m ap vin. Gad on tenten mesye. Pou sa ayisyen sa di men. Li ta gon sèvis wap vann mwen la wi. Mwen fè konn. L achte 2, l achte yon sèl dlo, l achte 2 dlo wi. Pral montre misye m pi entelijan pase l. Ay, zanmi. Mwen tèlman lwen. Kote l ye a? Talè, sa k pase la? Ki sa k fè la, Jezi? Bon, bon, m pa wè kisa m fè. A? Mezanmi? E nan sa m pran nan Sendomeng la? Oh Bondye, oh Bondye, m pa konn kote nèg la fè Jezi. Di yon mo pou mwen, papa. Oh Bondye! Mezanmi, kote m konnen m pral jwenn Ayisyen sa ankò?